kore. Ou santi sa kore, Zoe. Kokorat Jimmy. Fè kaka sou Facebook, fè yon bann kaka, ou pap fè yon dola tande chanm 16, chanm 16 kisa? Ou pa gen yon goud nan bouda w, sou fake ou kanpe. Ou pa gen anyen! Gars sal. Bann fake chèn nan kou, ou gen yon kaka zanno nan zòrèy ou, ou tou santi pete, tou santi kaka nan w cho, wap sye menm ou esi ou pa gen kote w la, jodi a m wè w swe tankou pitit bouki. Ou tap pran dwèt. Di w sa deja, w pa alèz pase m. Fò w poze, fò w rilaks. Se w malere devan m, se w pòv devan m, ok Tony. W ap tou rete pòv devan m, w ap tou rete moun sal. Ou mèt fè sa w vle, ou mèt gen 70 kaka w ap pale a la, ou se malere devan m, w ap rete malere. Ou gen sosyal nan peyi a, ou gen kisa w gen, ou gen asirans. Koulè gèt manman w, e pa Ayiti w ap viv, kote moun sal. Yon kote sal w ap viv, e si w pa gen kote w ap dòmi an. Monchè, koulè gèt manman w Tony Mix, sa w ye? Ou pa anyen kokorat. Foli sou moun. Al pale ak kaka pa yo. Koulangèt manman w. Kisa w ye? A Jimmy Tange w ap pale gwo ye djòl ou. M alèz pase w 100.000 fwa. Ok. Machin m ap woule ou p ap janm ka woule l. Ok. Koulangèt manman w. Al manje kaka. Al fwote djòl ou nan twalèt an bwa. Pa janm site non Jimmy Tange. Paske w se yon ti kaka, ti kokorat, moun sal, moun santi. Koulangèt manman w masisi. Pou m byen di w ti kaka, m pa achte machin. Machin m ap woule yo m pa konn pri yo. M chaje yo nan tout pakin lakay mwen. M pa konn pri yo tande kokorat. Ok, m pa m ap viv la, m pa konn anyen. Menm rad sou mwen m pa konnen. Ok, tout bagay m gen bezwen se sponsor k ban mwen yo. Ok, 13 sponsor. Salop. E 26 li ye. E se 13 ki aktif nan moman an. Kokorat. Ou pa anyen. Ou pap janm anyen Jimmy. Gèt manman w. Ou panse se yon afè w moute, joure nan Facebook, site non moun, bay manti, fè bòz, apre sa yo rele w la yo ba w yon 200 dola yo fèmen djòl ou pou al manje kaka. Gèt manman w ankò Jimmy. Djòl santi kalanbè. Wi tande, men tan w, poze w, poze w. Pozo moun sal, men eta w ap kale kò w jodi a la sou ki moun, sou fatra parèy ou, tout epòk sa m te gentan nan peyi a la, m te gentan usa w ap kale kò m, tout epòk sa m te usa mwen menm, son kokorat kolangyèt manman w. Mèsi ak ou menm ki toujou pran ti tan w pou w gade videyo nou yo, ki toujou kite yon ti like, ki toujou prè pou w pataje kontni nou yo. Ou wè lè w fè sa, Ou pa ka imajine jan kè n kontan, nou santi n an jwa. Ou ban n plis fòs chak jou pou n kontinye travay pou ou. E ou menm ki fèk rankontre a chanèl la, pa neglije abòne e aktive klòch notifikasyon an chak fwa n lage yon videyo pou w ka jwenn li. Chèn News TV se chèn pa w la, se chèn pa nou tout. Ann travay ansanm. Mèsi.